Mezanmi, bonjou. Ou wè nanpwen amatè mete sou peyi Dayiti ap dirije. Se sa ki plonje peyi a kote l ye a. Donk nou gon pèp tout moun ap di ki pa edike. Donk sa ki pase Wanament la ta dwe ba moun k ap dirije Ayiti yo yon leson. E kòm moun k ap dirije Ayiti yo, yo p ap dirije anyen, yo pran pèp la kòm zonbi, yo fè sa yo vle. Donk se konsa pou sa te pase. Donk, men moun ki swadizan jounalis yo, jounalis an liy jan yo rele yo a, ki nan radyo eksetera, nou dwe fòme popilasyon an. Paske si nou kapab wè jan, kòm Sendomeng li menm li gen moun k ap dirije, wè yo gentan soti premyè kominike pou fè konnen, pou fè pèp dominiken an konnen kisa ki pase a. Donk, selon jan n ap gade sa, donk se pa pèp dominik, gouvènman dominiken an ki te dwe enfòme tout moun, se gouvènman ayisyen an li menm li te dwe gentan fè sa tou. Men lefètke nou pa gen gouvènman, se yon seri de moun k ap dirije pou boujwa sèlman, se pa pèp y ap dirije, menm si tout pèp la te mouri, sa pa regade yo. Donk, jan n ap gade nan kèk videyo mwen m ap gade, ou kapab di ou menm ki pa konprann, ou kapab di sòlda dominiken yo pile teritwa ayisyen an. Men, si w byen konprann, apre kominikasyon dominiken yo e apre kèk jounalis kay filme, yo montre w bòn tè a. Sa vle di dominiken yo, yo fè yon limit, yo fè yon mi, men mi an li pa nan limit lan. Donk, sa vle di, limit tè yo a, li pi devan ke mi an. Donk, sa vle di yo gen dwa, yo kapab pase devan. Yo kapab pase devan, devan mi an. Sa vle di pase devan mi an pa vle di yo vyole teritwa ayisyen an. Men kote gouvènman pa nou yo, kote moun ministè defans yo, èske se dominiken ki oblije fè nou konnen bòn tè yo a, se pa mi an ki bòn tè yo a? Kote ayisyen k ap dirije nou yo? Donk, sa vle di ke tout bagay kapab pase sou kòz swadizan leta ireskonsab sa nou genyen an.